Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin nonmen mèt li, chanje men voye l ale. Bwa kin nonmen mèt li, chanje men voye l ale. Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin nonmen mèt li, chanje men voye l ale. Bwa kin nonmen mèt li, chanje men voye l ale. Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin ale, chanje men voye l ale. Bwa kin. Ah, timoun mwen yo. E pè a, wi. Oh, e pè a. E pè a. Kouman nou ye? Nou la. Pè a, bonswa. Nou kontan wè w. Di nou kisa w pote nan dyakout ou pou nou jodi a? Pitit mwen yo, m di nou bèl bonswa alawonnbadè. Ka nou pa t wè m, men m te la. M te la, m t ap gade tout sa k ap pase, kouman bagay yo prale. Mezanmi, lò m chita, m rale fèy papye, papye ki ekri. M pa kache di nou, gen anpil bagay ki gen pou l pase. Gen bagay ki pral pase, wi. Ka, gen de lè bagay yo p ap dous, non. Gen moun ki wè menm jan ak mwen. Yo sipoze, yo gentan konnen, yo sipoze sa k pral pase. Moun sa yo, yo chita, yo rale fèy papye pa yo, epi y ap ekri ansanm ak nou. Mezanmi, bagay sa a, sa k pral pase la a, pa kache di nou, se bagay ki pral mangonmen. Epi mezanmi, gen de lè ou ka kriye, men gen de lè ou ka ri tou, gen de lè ou fèt pou w danse, gen de lè ou fèt pou w pete lodyans. Enben, se nan pete lodyans, ri, chante, kriye, danse. Epi, m te vle danse ak nou. Èske nou vle, èske n dakò danse ak granmoun nan? Wi, pè a! Enben, ti chante a, ann voye l ankò non. Bwa ki nonmen mèt li chanje men voye l ale. Bwa ki nonmen mèt li chanje men voye l ale. Bwa ki ale chanje men voye l ale. Bwa ki ale chanje men voye l ale. Bwa ki nonmen mèt li chanje men voye l ale. Bwa ki nonmen mèt li chanje men voye l ale. Bwa ki ale chanje men voye l ale. Bwa ki ale chanje men voye l ale. Bwa ki nonmen mèt li chanje men voye l ale. Bwa ki ale chanje men voye l ale. Bwa ki Enben, mezanmi, n ap si. Valè pale m pale w. Ou genlè pa wè Jiji oubyen madan Ricardo sa l ye a, se nan tenten l ap pase w. Ou pap ouvè je w? Di mwen si w pap ouvè je w? Non, non, si n anvi di m on bagay di m li dirèk. Si n anvi di w on bagay di w li dirèk. Sa di, hein, lè se rèt kay k ap manje bay kay. Milou, ou genlè pa byen? Pa gen anyen non Jiji. M jis ap reflechi, ap retounen lespri m pou m gade ki kote m sòti e ki kote w vle rive. Milou, se avè m w ap pale? Men non Jiji, konnen si w pa reflechi nan vi sa, ou se yon moun ki pèdi davans. Milou, ou konnen nou zanmi lontan. Kisa? E se pou la premyè fwa m gen enpresyon sa. M gen enpresyon ke trè byento nou p ap zanmi ankò. Kòman? Se sa m santi, Milou, paske. Paske kisa, Jiji? Milou, zanmi yo trè jalou. And? Yo ka di nenpòt bagay, yo ka fè nenpòt bagay ki pou fè w pa pale avè m ankò. Sa k ap pase la? M pa konprann non, Jiji. Milou, mwen pèsonèlman m pa konnen. Sof ke m konnen yo jalou, ok. And? Yo pa renmen wè lè de moun zanmi, lè de moun byen menm jan avè nou, Milou. Ah bon? Après toi, Mimi, je n'aurai plus d'amour. Après toi, Mimi, mon cœur sera fermé pour toujours. Koukouroukoukou! Aou! M pa konnen men kiyès mwen konnen. Poukisa? Ou konnen pa janm vini. Ah, Jiji, li genlè ap pran reta. Sa k pase la menm, w ap rele m makomè? Ah. Pa di m ou pa. Kon Ricardo pa la, kòman m pran? Lè Jina te malad lan, Ricardo te vini. Non, ah, sa pa ta ka fè anyen, sa pa ta ka fè anyen. W ap gentan konnen. Sa pa ta ka fè anyen. Oh. Manmi Edith, ou sot lapriyè Granmèt la? Gen de pwoblèm ou genyen se priye pou priye wi. Lè w priye ak lafwa, Jezi fè wout pou ou, li fè chemen pou ou. Oh wi, sa se vre. Bon, e ou menm? Sa w vin fè isit la? Ou konn priye tou? Wi, manmi. Fò m priye. Chak chaplè gen kwa yo. Se pou m di w, chak moun gen pwoblèm pa yo. Men gen moun se yo k chèche pwoblèm nan mete nan kò yo wi. Kòman manmi Edith? Y ap antre nan sa k pa regade yo, y ap manje bannann ak sosis ki pa pou yo. Konsa, y ap tonbe nan pwoblèm. Ebyen, lè konsa, se pou moun sa yo mare tèt yo sere. Ou wè sa m di w la? Pou yo konn kisa pou yo fè. Depi w wè se moun k ap jwe nan jwèt ki pa pou yo, yo la pou tout kòz. Wi, wi, bon, sa se vre. Tout moun se moun, Jiji, men tout moun pa menm. Wi, se vre, se sa w di an e vre, manmi Edith, m dakò avè w wi. Talè, jan w ap pale la a, ou sanble yon moun k ap pase m nan betiz. O, manmi Edith, poukisa pou m ta pase w nan betiz? Ou s on moun m konnen trè lontan, e wè m ka di w sa. Ou se youn nan moun m respekte anpil. Ou respekte m anpil? Jiji, tande byen sa m pral di w la. Ou wè lè w byen avèk yon moun, ou byen ak chyen devan pòt lakay li. Ou pa fè l nenpòt bagay. Manmi Edith, m pa konprann. Ou pa konprann? Ou pral konprann. E ou pral ret trankil. Ret trankil se remèd kò. Mache chèche pa janm dòmi 100 soupe. E twò grate, kreve kwi l. Manmi Edith, m pral met ajenou m priye la wi. W a priye pou mwen tou. Priye pou ou Jiji. Jesi, ou gon bagay pou di m, m ap koute w. Mwen, gen yon seri dosye m pa antre ladan yo mwen. Pale non, Jesi. Manmi Edith, ou konn pwovèb ki di w se rat kay k ap manje pay kay nou? Di m non. Nou pa ka la pou nou kite Jiji ap fè Milou sa. Li pa bon Manmi Edith, men non l pa bon. An! Se tout bon? Se tout bon! Dosye Jiji sa a, dènyèman m kwaze avèk ti vèmin nan, ansyen kòd 3 pedal nan Altagras. M pale ansanm avè l. Li pa chanje, li toujou rete menm jan an. Jiji se yon bon manjèd kòd wi. E bon kòd lan wi. sa Ricardo fè a bon menm? Men Jiji, sa ka rive l te gon enkonvenyan. Ki enkonvenyan? Ou li t ap rele m. Ricardo pa antre. Ok, m al tann li, li pa rele m, li pa di m anyen. Bon, sa k pou di w se pa kèk fanm Ricardo gen lòt bò k ap pran tèt li. Men Jiji, si l pa t gen posiblite pou l rele w la? Ah! Kisa sa w ap panse? Mete w nan plas mwen, Milou. Men m te ka eseye konprann sa, Jiji. Sa w t ap konprann? Pa sa non. Bon, pito se Satan, se pa sa, Jiji? Se bagay sa k fè Jackie a fè w sa l a fè w la, wi. E sa, wi. M pa konprann anyen. Non, Ricardo pa ka fè m bagay konsa. Non, l ap rele m. M ka konprann li gon pwoblèm, men l ap rele m pou l di m ke li p ap ka vini. Machè, m pa ta renmen pou relasyon w avèk Jackie dejenere non, pou jan w di m nèg sa bon pou ou. Enben e konsa wi. Lè w wè voryen sa yo voye zye yo, yo wè w gon nèg ki ka itil ou on bagay, yo kanpe an kwa pou yo pran l nan men w. Men w konn kiyès yo rele m deja, m p ap bay, m p ap vann. Jan w wè m ye la. Wè w fè m ap tranble. Jane kiyès ki papa pitit la? Jiji e pitit mwen li ye wi. Milou, Milou, men men fout non men non Jiji. Milou e pitit mwen li ye wi. E pa nan Milou nou ye la, kiyès ki papa pitit la? Si se te mwen ou tap gentan fèm di w deja, moun yo ap fè rasis, kiyès ki papa pitit la Jane? Bon valè priye m. Men fi ap mete m sou tansyon mesye. Gen bagay yon moun pa fè moun. Gen moun ki mechan nan peyi a wi. Jane kiyès ki fout papa pitit sa? Sa m pa ka pale. Se pa mwen ki pral di w li. Bon pou sa wap fèm sa, ou wè sa wap fèm? Si e te mwen ou tap fòsem di w deja pa vre? Gad sa wap fèm. Ou vle konnen kiyès ki papa pitit la? Wi m vle konnen. Ebyen kòm ou vle konnen, kòm ou mande m, m ap di w. Ebyen se Jaki ki papa pitit la. Kisa? Woy! Men kaka yo pa gen dispoze jodi a. Gad yon tenten. Oh oh! Angel! Ah eh, pa vin fè m tenten sa la. M fin granmoun, m pa ka nan leve jenn fanm non. Bon sa fi sa, sa l fè m la a? Angel? Eh eh, pa fè m sa non. M konn dekonpoze pou tout bon. Sa e jwèt wi Angel. Gad yon tenten. Bon m pa menm gen telefòn nan menm menm pou m rele. Oh oh, gad yon tenten. A m fout dekonpoze nou. Ou sonje zanmi Milou a nou te jwenn nan makèt la? Oh ok Jiji. Ha ou la branche. Oh m te wè l. Eben ma chère Jiji ansent. Men zen sa a Tati. Se yon jèn fi l ye. Li ka ansent tankou tout jèn fi. Eben zen an se kiyès ki papa pitit. Kiyès ki papa pitit la? Ah sa m pa ka ba ou l. Lè yo te ban mwen l nan tonbe pip. M pa ka ba ou l. Men Tati, granmoun ou ye. Depi ou t ap mache avèk Jàn sa, fò l ta lage pwen endispoze a sou ou. Ban m zen an non, kòmanse ban m zen an. Di Jezi ansent. Kiyès ki pral? Claudine m pa ka zen sa. Tati ban m zen an. Ou konn kòm ou vle m endispoze, ban m zen an pou m ka endispoze. Ay, m pa kwè m ka ba w zen sa non. Tati e ou k di w ap ban m on zen. Gade m pa wè w, m pase wè w. Ou di w ap ban m on zen. Kounye a w vle pa ban m zen an. W ap fè kòlè. Enben Claudine, Jaki k papa pitit la. Jaki, Jaki Milou? Konbyen Jaki ou konnen? Oh! Tande a. Antouka m pap rete non, m gen randevou ak Jàn. Wouch Tati babay, babay Tati babay. Lè w pa wè m, m pa di w pa wè m non. Ah m di w. Paske depi m pale avè w, kite m jere ti granmoun nan. Si m di 5, ou di 10 Jàn. Antoulèka e granmoun nan k ap ban m zen, kite m jere granmoun nan tande mwen. Kisa l ye madam? Mimoz, e nan men w pou m te kite Milou pou voye zye sou li? Oh! Tout sa k ap pase isi a, ou pa janm rele m, ou pa janm di m anyen. Ah, m pa vle pèdi ti djòb la madanm. Bon se li m ap defann mwen. Kòman pou pèdi djòb la? Oh, si misye Jaki konnen m foure bouch nan afè l, y ap choute m deyò isi a wi. Ah machè, fò w konnen kay isi an, e pa kay Jaki l ye. Ah, e pa pou mesye Jaki? Non. Ah, wi. Hum. Mimoz, m ap koute w. Jaki pa ka fè w anyen la. Fò w sonje kay sa se mari m ki te ban mwen l, li mouri. Ah, Jackie gen pwoblèm, li marye avèk pitit mwen, mwen ba l kay lan pou l abite. Ou pa ka di m Jackie ap mete w deyò ladann, si pou l ta mete w deyò, fò l ta mete m deyò avan. Mimoz, m ap koute w. Madanm, m pa vle foure bouch mwen nan afè moun non. Mimoz, m konnen w gen pwoblèm, se vre nan peyi w. Lè m di w sa madanm, m gen anpil pwoblèm vre wi. Ou gen pwoblèm se vre Mimoz, ban m non tout moun yo. M bezwen gen tout enfòmasyon sou mwen menm, sa m vin fè jodi an fò m fè l. Ah, nan makèt la pou m al achte? Non, sa se pou ou l ye. Pou mwen ankò ban m tout lajan sa? Mezanmi madanm! Tout kòb sa w ban mwen? Hey! Mezanmi, madanm Milo pa ta ka, jan ba yo ye a, pa ta ka siye kajou misye Jaki non. E pa de pwoblèm misye Jaki ap bay madanm Milou non. Hey! Li gen, m pa ka konte plizyè fanm li gen. Ou konnen w pa dwe fè sa Magalie. Kisa m pa gen dwa fè? Ou pa dwe vin kay madan marye. Machè sa se bagay pa w li ye tande. La sa pa fè sans. Sa w jwenn la se pa w. Bon yo konn Talè, vin isi kòmsi a. m tande y ap frape pòt la. Wi m tande w frape. Al gade pou wè kiyès Talè sa. madanm, pase isi a e pa de pwoblèm. Ou pa sipoze vin kay madan marye nèg la. Yè an Jackie pran m li plante m ap tann li, li pa janm vin jwenn mwen non. Menm lè sa se pa yon rezon pou vin kay madan marye l. Sa pawòl pa w La se pa kay Jackie non li ye. Kòman l pa kay Jackie? La se kay madan marye Jackie li ye wi Magalie. Sa e vi prive w ou menm. M di w bay vag ou pa vle tande, nenpòt sa w jwenn la se pa w cheri. Ban m vag tande. Kòman pou m ba w vag la, sa sa vle di? Ki moun nou bezwen? Ki moun? Jackie. Jackie ou bezwen? Wi m bezwen Jackie la. Tann mwen. Gade kòman fanm nan ap gade m ak sa. Mwen menm fòk mwen jwenn Jackie mwen menm. Hey gade yon pwoblèm. Ala. Bonsoir. Wi bonsoir madame. Kiyès kap mande pou Jackie a? Magalie kap mande pou li. Magalie, ou vin mande pou Jackie jous la? Kòman m fè pa gen dwa vin mande pou li la? Jackie pa di w ki kay kay sa ye? Li menm ki ret la, e la m konn Jackie rete wi. Jackie pa di w se madan marye l ki rete la? De ki madan marye w ap pale m la? Ah ou pa konn si Jackie marye? Ki madan marye w ap pale m la? Machè m twouve w byen pèmèt ou, byen frekan, byen azade w. Deplase la! Ebyen w se youn nan fanm Jackie an tou? Pa janm di m sa! Non, m pa p lage w! M pa p lage w! Ale, ann ale! Ou wè sa m t ap di w la? Men sa m t ap di w la! Ou pa p deplase? Men sa m t ap di w la! Deplase la! Men sa m t ap di w la! Ann bay vag! Deplase! Jackie, di m byen. M tande ke ou pral achte machin pou Jiji. M vle gen yon eksplikasyon de sa. Cheri, ban m di w byen. Ou konnen byen ke M konn kisa? Se sèl ou ke m genyen. Donk, fò w sispann koute moun k ap pale. Ban m di w yon bagay, lafimen pa janm leve san dife, tande. Si ke mwen aprann machin pral achte, se ke ou te rakonte sa yon kote kanmenm, ou te di bagay lan. Ou ansanm avèk Jiji, mwen menm m se yon epav, m se yon ti sina, m ap tann Jaki, Jaki ap achte machin pou Jiji, m p ap regle anyen. E, oh, poukisa w pran m? M bezwen eksplikasyon mwen menm, m bezwen eksplikasyon. Daprè ou, ou wè m sanble yon fanm ou ka pase nan tenten? Gade m byen, gade m de la tèt o pye. M ap ba w sipriz lan e w konnen Jaki renmen w anpil. Wè Jaki, jiskadat, ou genlè poko janm konn a kiyès w annafè. Wè, m ap moutre w bwa m gen dèyè bannann mwen. M vle fè w aprann respekte moun. Paske ou pa ka wè, gade m de la tèt o pye pou w wè yon moun tankou m, èske w ka pase m nan tenten? Jaki, m ap moutre w kiyès yo rele m. M ap fè w aprann respekte moun. Mag, pa bay tèt ou pwoblèm. M ap rezoud tout bagay yo. Je t'aime. Je t'aime. Jackie, Jackie, Jackie. Pou jan m santi m byen la ansanm ak Jackie, e kòmsi n te fèk renmen. Medam yo ap pale yon bann pawòl ke m vrèman pa ka konprann. Kiyès ki Magali sa? Yo menm vle fè m konprann. Mon Dieu, mon Dieu. Èske w pa kwè ke istwa Magali sa a pral fè m tounen menm jan ak Jaki non? Pou jan m santi lanmou an, se kòmsi n te fèk renmen. Men. Bondye, Bondye pa kwè ap kite nou vin dozado ankò akoz de istwa Magali. Seigneur. Enfin. Li bon, wi. E mwen k fè l, wi. Kounye a la, Mimoz, jan m di w la, nou pral nan bal septan. Apre sa, gon Tropicana. Si w sot ban m dans Simiki a, ban m dans septan kounye a. Ah! Septan! Wi. Septan! Tropicana! Kòman m pral danse la? Sa se djaz pa m menm. Ou konprann? Mwen m sot bò ti Miki, an ti men sou tèt la, an ti men sou dada, nou pran rakousi, pliye kò w, way, pliye kò w, la Jelly pliye kò w. Ban m septan kounye a. Wè, septan gon mizik ki di. Wè, lè w ap danse mizik septan, gon mizik ki di. Septan dous, tout bagay dous. Manman! Lè m ap danse w manman, se sa nèt. Mwen met sa ya. Mwen montre w kòman w danse septan. Kolera, pou kolera m aprann li. Kolera se peyi a. Nou pa vle kolera. Yes, mwen montre w wè. Ante, men montre w, men montre w wè. Septan dous. Ye sa pou m pa talè. Konsa m fè. Wè, wè, wè m fè. Kòmsa, wè. Wè. Wi. Yes, sa vre. Septan dous. Oh, oh, tout bagay dous. Mezanmi. Ay, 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 lè m ap danse w manman, se sa nèt. M konsyan ke m fè anpil dezòd. M bay anpil pwoblèm nan kay la. M pa t arete w, ou pa t fè ase dezòd. Kounye a w vin fè diplomasi sou mwen, ou bezwen rantre pou vin fè sa w vle? Ou bezwen m marye a Bedou? Gade, fè m pa wè w isit la! Shut up! Madanm, se jis. Excuse me, jis. Ey! Flanke w deyò, pa fè m fè kòlè! Ou fè m fè twòp efò la, flanke w deyò! Flanke w deyò! Deyò! Yo fout mete w deyò twòp isit la! Senyè Jezi, m di w mèsi papa pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi pou sante w ban mwen avèk tout bebe m nan. M konnen m fè anpil bagay ki pa bon devan zye w Senyè. Se pou sa jodi a m vin nan pye w pou m mande w pou padone tout sa m fè ki pa bon. Padone tout peche mwen yo. Tanpri Senyè, mwen priye w an gras, padone m. O non de Jezi. Amèn. M santi m ta antre lakay mwen. Èske Miloudi la? Èske m ap jwenn Jackie? Franchman, m vrèman pa konn sa pou m fè, Senyè. Se sikonstans ki mete m deyò. M pa t janm dwe kite kay mwen. Men, m wè m antrave. De pye m pran nan yon sèl grenn soulye. Hum. Se Bondye sèlman ki ka mete m deyò nan bagay sa wi. Lè m ap gade Milou, bon zanmi m, Ricardo, Jacky. Mezanmi, mesye dam lasosyete, zanmi pa m yo, zanmi kamarad mwen yo. Chak jou Bondye mete, m santi n ap antre nan listwa sa a. M santi n ap konprann listwa a pi byen. Paske Anpil moun k ap gade, ki rele nou, ki kònen nou, ki di nou kòman yo konprann bagay la. Mezanmi, sa fè n plezi. Han! Men m pa kache di nou, chak jou balon ap mate, balon ap woule, epi li pral tonbe nan kan, nan kan kote pou l tonbe a. Epi mezanmi, nou la, n ap gade. Konsa wi. N ap swiv.